n ap pase kounye a la? M antre isit pou m pran ti plezi m, men kounye a men se nan pwoblèm ou mete nou la. W ap fè m fè konnen m pa janm vin wè nou ankò. Èske w konn tout moun te ka di w la si m te gen mwayen pou m pale de sitiyasyon? Mwen m konnen de moun fou. M konnen de moun fou nan lari. Men se pa jan de moun fou ki di ke se pa yon santiman damou ke w pral ede l. Sinon lè l pral nan sikyat ou pral ansanm avè l. Non, men m pa ka konprann ou kòman èske ou janm tande yo konprann yon moun fou? Paske se ou k wè k fou la. Se pa moun nan k fou ankò. Si ou menm ou ka aksepte tande pawòl, aksepte renyen avèk yon moun tèt li, li manke sikolojik, li grav tankou se yon moun ou pa konn sou ki sa, sou ki sijè moun sa pral kanpe ansanm avè w. Li gen tout bon sans li frè m pa di l fou. Kòman bon sans? Li gen bon sans epi l ap mache konsa nan lari? Antouka se yon bann fanmi moun fou ye. Mwen menm nou pap jwenn mwen nan sijè sa ankò.